Ap salye tout zanmi Super Wa Loto, tout fanatik Super Wa Loto, tout fanmi Super Wa Loto ki branche nou la. Nòmalman pou sware 13 me 2023, ebyen nou gon grenn boul zanmi m ke nou pote pou ou. Ebyen m panse ke si w ret tande videyo a, ou kapab fè kichòy pou sware a. Tande videyo a, pran san w pou tande videyo a zanmi m. Ebyen pou sware 13 me 2023, ebyen nou vini avèk yon grenn boul ki pi pwisan pou ou pou sware a. Malgre ou wè nou pa lage maten an, ebyen pou sware a la nou gon grenn boul ke nou pote pou ou. Ke nou kapab chèche maryaj, ke nou kapab fè ansanm avèk li pou ou pou sware a la zanmi m, pou sware 13 me 2023. Paske m vle fanatik Super Wa Loto fè kòb. W ap gade yè maten ke m te kwè nan 78 anpil, kote ke m te afiche 78 kòm boul ki pi pwisan, ki ta sipoze fè koze zanmi m, ebyen, kisa k te pase? 78 4. E kisa k te pase? Ou kapab wè ke nou te afiche 78 kòm boul ki pi pwisan pou ou yè, yè maten, ki te 12 me. Ebyen, yo te ba ou 87 nan sware, ki fè dezyèm lo sèlman, ki fè dezyèm lo sèlman zanmi m, men nan boul ke nou te plis kwè a, ki te 28, ebyen nou kapab wè ke li pa tonbe zanmi m, ebyen pou sware a la nou vin avèk yon grenn boul pou ou sèlman, ke ou kapab pran chans ou zanmi m, epi n ap ba ou boul ki pwobab ki ta sipoze tonbe ansanm avèk li pou sware a la, kote ke ou kapab fè kòb aswè a zanmi m. Ebyen kisa k pral pase? Kisa n ap fè, kisa n ap fè? Pa bliye zanmi m, si w fenk tonbe sou chanèl sa, chanèl sa se pou ou, abòne avèk chanèl la zanmi m, chak videyo ke nou lage ou kapab jwenn li. Pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate oken videyo Super Wa Loto zanmi m. Pa bliye chanèl sa se yon richès li ye. Pou moun ki konnen l deja se yon richès. E nou kapab di sa. Wi. E rezon ki fè nou pa lage chak jou tou, m kwè anpil fanatik Super Wa Loto konn sa deja, se paske gen faz bòlèt la ap tire, ebyen m pa oblije fè videyo, paske m konnen ke nèg yo pap ban nou pase nan moman an, ebyen m pa oblije fè videyo. Ebyen pou sware a la, nou vini avèk yon grenn pwobabilite pou ou zanmi m ki trè pwisan, yon grenn pwobabilite aswè a la ke pa ta sipoze rete deyò, ki ta sipoze krake bòlèt la. Ebyen kisa n ap fè, n ap marye l avèk boul ki pwobab ki ta sipoze tonbe ansanm avèk li. Pa bliye zanmi m, si w fenk tonbe sou chanèl la, abòne, like, pataje videyo a pou nou, pataje videyo a zanmi m, se sèl fason ke w kapab ankouraje nou avèk travay ke n ap fè a. Pa bliye chanèl la se chanèl ou ye, se chanèl pa w li ye zanmi m. Lè w pataje videyo a, kèlke zanmi jwenn li, kèlke fanmi jwenn li. M panse ke fanmi an ap grandi plis, epi lè sa zanmi m n ap plis fokis de travay la tou, paske lè w ap fè yon travay ki pa gen ankourajman, m panse ke tout moun konn sa deja, travay la sipoze gen moun k ap ankouraje l. Ebyen zanmi m, pataje videyo a sou gwoup WhatsApp, sou gwoup Facebook, sou Twitter, sou Instagram, sou TikTok, pataje videyo a pou nou tout kote zanmi m, pou plis fanmi zanmi kapab jwenn li. Ebyen, yon grenn boul ke nou pote pou ou sware a, kisa n ap fè avan? N ap gade Florida ki jwe konsa. Florida ki jwe 832. Aswè a la m pral konn sa k genyen nan bòlèt la. 832, 85, 83. Aswè a m pral konn sa k genyen nan bòlèt la. Si n pa ka fè yon bèl kòb pou sware a la. Pase grenn boul sa pa ka dòmi deyò. M panse sa. 0 98, padon, 0 98, New York jwe 0 98, 90, 68 ou 86? 86. 86. New York jwe konsa, 0 98, 90, 86, e Florida ki jwe 832, 85, 83. Ebyen, grenn boul sa ke m pote pou ou a zanmi m, ou kapab swiv nou. Pou kapab jwenn grenn boul sa, se yon analiz ki fèt de boul sa. Ebyen, boul sa pa sipoze dòmi deyò pou l pa tonbe pou sware a. Ki boul li ye? Ki boul li ye zanmi m? Pou sware a, grenn boul sa ta sipoze krake bòlèt la. W ap gade maten an la a, ke New York jwe 0 98, 90, 86. Ebyen, nou gen 86 ki pwobab. Paske imaj 86 tonbe yè ki se 13 31, ebyen 86 sa ki tonbe la, li pwobab pou l pote 75 57 pou nou. E lè w travèse nan Florida zanmi m, ou jwenn nan 32 85 83, ebyen 32 ki rale 75 e 85 zanmi m ki tonbe. Pa bliye depi 85 tonbe, li pwobab pou jwenn 4 75 dèyè l san manti zanmi m. Ebyen grenn boul ke m pote pou ou a, nou pap ba w plis detay paske nou pap fè videyo a twò long. E si m tap ba w plis detay, m tap fè w pran kaye w avèk plim ou. E m panse demen si Dye vle m ap fè sa. Pou pran kaye w, pran plim ou, epi note sa k pral di nan videyo ke n ap fè demen maten si Dye vle. Ou kapab note sa k pral di nan videyo a zanmi m. Ebyen, menm lè nou pa lage, ou kapab jwenn posiblite pou jwenn 2 grenn boul pou fè kòb avèk jan ke n ap travay nou menm sou sa k rele bòlèt k ap dirije mond lan. Èske ou konprann? Ebyen, demen si Dye vle n ap fè sa, n ap fè w pran kaye w, n ap fè w pran plim ou, paske aswè a la a, n ap lage pou ou kapab gentan al jwe, nou p ap bay twòp detay. Ebyen, grenn boul ki genyen an, zanmi m, li pa lòt ke 75 ki pi pwisan pou sware a. Ban m ekri l konsa pou nou, 75 ki pi pwisan pou sware a la. San manti zanmi m, nou p ap vin avèk plis boul. Ebyen, 75 se grenn boul ki pi pwisan pou sware a la, ki ta sipoze tonbe san manti. 75. Ebyen, si w ap fè 75, pa bliye, ou ta sipoze fè yon ti loto. Ebyen, kòman w ap fè loto a zanmi m? Ou kapab pran chans ou nan loto sa, L3. E L3, 575 775. Ou kapab vire grenn boul sa, ou fè l 57 75. Ebyen, grenn boul sa, zanmi m, se grenn boul pou sware a la ki pa ta sipoze dòmi deyò, ki ta sipoze tonbe otomatik nan New York oubyen Florida. Pa bliye se pou 2 tiraj sa yo nou travay, New York e Florida. Pa bliye se pou 2 tiraj sa yo ke nou travay isi a nou menm, nou pa travay pou 6, 7 tiraj. Paske ou pa sipoze fokis de tout tiraj ki egziste zanmi m, sinon se kòve w ap fè nan bòlèt, se kòb w ap bay, ou p ap janm jwenn avantaj paw la nan bòlèt. Ebyen, 75 pou sware a, ak ki boul 75 ta sipoze tonbe? 75 ta sipoze tonbe ak ki boul? An premye pozisyon, 75 ta sipoze tonbe ansanm avèk 29. Waw, sa m ap fè la Jezi? 75 an. 75 ta sipoze tonbe avèk premye boul ki se 29. Pou ki rezon? Ou kapab wè yè, p ap fokis de tiraj ki fèt jodi an plis. Paske n ap fè analiz bòlèt zanmi m. Ou kapab wè yè zanmi m ki boul ki te jwe nan New York. La n ap travay pou New York, Florida. Yè yo ba w 34 pa 72 ki ta sipoze mennen. 34 pa 72. 34 pa 72 ki ta sipoze ba ou 29. Ebyen 29 pa tonbe, yo ba ou 80 ki tonbe nan yon bèl pozisyon nan sware, ebyen ki pa vini ansanm avèk 29. Ebyen, lè w gen 80 ki rale 29, ou gen 34 ki rale 29, ou gen 72 ki rale 29, sa vle di 29 zanmi m trè pwisan pou sware a. 29 pwisan anpil pou sware a. Se pou rezon sa zanmi m nou marye 75 pa 29 pou ou kòm boul ki pi pwisan. E lè w travèse nan Florida, dezyèm grenn maryaj, paske aswè a la nou sipoze ba ou grenn boul sa ki ta sipoze fè lo 75 oubyen 57. Si nèg yo ap jwe bòlèt zanmi m grenn boul sa pa ka dòmi deyò. Ebyen 75 ta sipoze tonbe avèk dezyèm grenn boul ki se 34. 34. Lè w gen 32, depi w jwenn 32 tonbe nan yon bòlèt, 34 pa sipoze rete dèyè l pou l pa tonbe. Sa se konfime zanmi m, ou menm ki konn bòlèt, w ap konn sa trè byen. Men ou gen dwa manke kèk ti detay. Ebyen, 75 pa 34, s on trè bèl konbinezon. Nou gen 98 tou, ki se imaj de 34, malgre nou wè 34 tonbe. Ebyen, li pa enposib pou yo kole l ansanm avèk 75. Sa yo se maryaj ki konfime ke m ap ban nou, menm lè yo pa tonbe aswè a la zanmi m, yo pa ka pa tonbe. Ou kapab wè chak maryaj ke nou lage zanmi m, menm lè l pa tonbe egzakteman nan jou a, nan demen si Dye vle w ap jwenn li, oubyen apre demen. Paske Super Wa Loto gon jan l travay, nou gen metòd ke nou travay. Se kòmsi se nou ki t ap fè bòlèt la zanmi m. Ebyen pa bliye zanmi m si w fenk tonbe sou chanèl sa, abòne, like, pataje, pataje pou nou sou gwoup Facebook, sou gwoup WhatsApp, sou Twitter, sou Instagram, sou TikTok, tout kote zanmi m, se sèl fason ke w kapab ankouraje nou. Answit nou genyen 75 ki ta sipoze tonbe ankò ansanm avèk 45. 75 45. Atansyon zanmi m. Premye grenn maryaj ke nou gen ki pwisan se 75 pa 29. Ebyen, si yo pa ban nou 29 kòm boul ki pwobab, ki pwisan tou, ebyen yo kapab fè l 75 pa ki boul, pa imaj de 60 e pa imaj de 29 ki se 74. Ebyen zanmi m nou pap rete plis, ebyen wè jan nou ke nou afiche grenn boul sa pou ou a zanmi m, ebyen grenn boul sa se grenn boul ki pa sipoze dòmi deyò, nou di w sa zanmi m, kòm bòlèt la gon faz l ap tire nan moman an la, nou pa ka di w met tout sa w genyen sou grenn boul sa k rele 75 lan. Men sèl sa nou ka di w, si nèg yo ap jwe bòlèt tout bon vre zanmi m, ebyen 75 pou sware a la p ap dòmi, l ap tonbe kanmenm zanmi m, 75 pa ka pa tonbe pou sware a. Èske w konprann? Si nèg yo ap jwe bòlèt aswè a la, 75 pa ka dòmi deyò. Ebyen nou vini avèk boul ki pwobab ki ta sipoze tonbe avèk 75 pou ou, ki se 75 pa 29, 75 pa 34, 75 pa 45, 75 pa 74. Ebyen kisa w ap fè zanmi m? Grenn boul sa, si w gen posiblite pou jwe yon grenn boul, ebyen met kòb ou sou 75. Ebyen si w ka fè yon lis boul pou jwe pou sware a, ebyen kore grenn boul sa yo ke ou wè nou marye ansanm avèk 75 la ki pi cho pou sware a. Ou kapab marye boul sa yo ansanm avèk li, ou kapab soutni yo tou si w gen posiblite. Ou kapab fè sa, ebyen ou soutni boul sa yo tou. Ou fè maryaj epi ou soutni yo. Èske w konprann? Paske boul sa yo pwisan anpil, ebyen gen posiblite pou yo tonbe ansanm avèk 75, men boul ki pa dwe dòmi deyò a, li rele 75. E sa k fè w kapab wè ke nou afiche l la pou ou kòm grenn boul ki pi pwisan pou sware a, 75. Epi pou loto 3 zanmi m, ou kapab fè 575 oubyen 775. Se konsa metòd nou ban nou ke li ta sipoze tonbe. Avèk tout revè l, se konsa metòd nou ban nou ke li ta sipoze tonbe. 75 57. Se konsa metòd nou ban nou l. Se sa k fè nou vini ansanm avèk li pou ou konsa pou sware 13 me 2023. Ebyen zanmi m, nou p ap rete, m panse ke li posib pou nou jwenn mwen demen si Dye ve nan yon lòt videyo k ap trè kalyente, k ap trè cho, k ap trè pwisan, menm jan ansanm avèk aswè a. Si nèg yo ap jwe bòlèt zanmi m, aswè a la, ou mèt kwè m, al jwe, met fich ou anba tèt ou, mete l anba zòrye w, epi tann rezilta w zanmi m. 75 otomatik pou sware a. Ebyen zanmi m, nou p ap rete plis, fòk ou al jwe. N ap di w jwe avèk konfyans, jan nou toujou di w li a. Jwe epi bliye si w te jwe zanmi m, demen si Dye ve sa vin pase nan ide w, ebyen w al chèche kòb met nan pòch ou. N ap di tout moun pase bòn nwit ou, n ap wè demen si Dye ve, n ap tande demen si Dye ve nan yon lòt videyo. Oubyen nan yon live tou, m kapab fè yon live demen si Dye ve. Jis tout moun ki disponib anba live la, ou kapab poze kesyon de boul ki tonbe nan sware a, ebyen n ap reponn ou. Wadèvè tiraj li ye, depi w wè nou live, wadèvè tiraj li ye zanmi m, si w pa jwe New York, Florida, wadèvè tiraj ke w konn swiv la, ou kapab kontwole boul ki tonbe pou sware a, ebyen demen si Dye ve ou mande nou ki boul ki posib, ebyen n ap ba w yon analiz trè rapid pou nou di w men ki boul ki posib pou tiraj sa. Nou kapab ba w yon, nou kapab fè yon analiz kote ou kapab jwenn 2 grenn boul ke w kapab pran chans ou nan tiraj ke w ap jwe a. Men pa bliye m toujou di nou sa, mwen menm m Super Roi Loto, m pa travay pou anpil tiraj, m travay pou New York, Florida. Men lè nou live, ou kapab poze kesyon de whatever tiraj ke li a zanmi m, ebyen nou disponib. Paske sa n ap fè a, nou konnen l, se pa yon bagay chans ke n ap fè, se yon bagay ke nou konnen. Ebyen zanmi m, nou kanpe la ansanm avèk ou, n ap voye w al jwe, ebyen pran chans ou pou sware a. M pa di w depanse tout sa w genyen, men w kapab pran chans ou pou sware a la zanmi m. Pa gen manti nan sa, grenn boul sa sipoze tonbe otomatik pou sware a. Jwe ak konfyans sèlman, ok.